Bonjour, bonsoir, mesdames, messieurs. Jodi a nou pral pale kle materyèl Bitcoin. Kote ke ou kapab sekirize Bitcoin ou tèt frèt. Ou pa bezwen pè si yo atake telefòn ou, ou pa bezwen pè kèlkeswa sa k rive a, Bitcoin ou sekirize tèt frèt. Kle sa yo, yo rele yo kle fwad. Sa vle di, kote ke ou mete Bitcoin ou chita andeyò de entènèt la. Kle sa yo, kote Bitcoin ou ye a, pèsonn pa kapab gen aksè avè l. Lè ou itilize yon aplikasyon tankou Muun, tankou Aqua, oswa Wallet of Satoshi, kèlkeswa lòt aplikasyon ke ou itilize pou mete Bitcoin ou sou telefòn ou, kle Bitcoin ou, sa ki pi enpòtan nan Bitcoin nan se 12 mo kle yo. Depi ou gen 12 mo kle sa yo, ou kapab gen aksè a Bitcoin nan sou nenpòt bous elektwonik. Ou jis bezwen 12 mo kle yo. Donk, kounye a la, lè ke ou gen yon aplikasyon tankou Muun, Muun, yo ba w yon kod, 8 kod, kote ke ou kapab gen aksè avèk Bitcoin ou. Sa li enpòtan ke, pa egzanp, lè w kòmanse nan Bitcoin, ou pa gen anpil kòb. Pa egzanp, ou ka kòmanse a 1000 dola, an nou di 100 dola, 500 dola. Donk li poko anyen, li poko anpil kòb. Men lè 100 dola sa a vini 5000 dola. Si 600 dola sa a vini 100 000 dola, kounye a la, ou bezwen kòmanse reflechi avèk yon sekirite pi elve. Donk se la a kle sa yo vini. Se sa k fè li enpòtan ke nou kapab kòmanse aprann de kòman ke nou itilize kle sa yo. Donk kle sa a trè senp, li jis vini e konsa, e lè ke ou ploge l nan òdinatè, m pral montre nou kòman nou fè sa, ou ploge l nan òdinatè, lè sa l ap jenere 12 mo Bitcoin. 12 mo sa yo, se yo menm ki Bitcoin nan. Si yon moun jwenn 12 mo sa yo, yo kapab gen aksè a Bitcoin ou. Donk se sa k fè li enpòtan pou pran responsablite w, pou pa kite okenn moun jwenn 12 mo sa yo. Epi menm si yon moun ta jwenn kle sa yo, kle sa a, kle sa a li gen yon pin sou li. Donk ou pral bezwen antre yon pin sou li. Li gen yon pin ou kapab mete, yon pin ki fasil pou ou menm pou kapab sonje. Ok, ou kapab mete yon pin ki pèsonèl a ou menm, ki vrèman, vrèman fasil pou sonje. Paske si w pa sonje pin nan, menm si w jwenn, menm si w gen, menm si w gen kle sa nan men w, nan men w, ou kapab, ou gen dwa pa ka antre jwenn Bitcoin ou. Epi lè w eseye antre l plizyè fwa, kle sa ap tou elimine. Sa se yon pwoteksyon pou si yon moun, yon atakè ki ta vin sou kle sa, ki ta jwenn kle sa, ki pa mèt li, epi si l pa konn pin nan, l ap antre, l ap antre, l ap antre l, apre yon seri de esè, kle sa tou elimine. Donk, li enpòtan ke ou antre yon pin ki vrèman fasil pou sonje. Ok? Kle sa, kounye a la, an nou di kounye a la, ou pèdi kle a. Depi ou gen 12 mo yo, 12 mo kle yo, w ap toujou ka achte yon lòt kle, oswa w ka enstale yon lòt aplikasyon sou telefòn ou, pou w antre 12 mo yo ke w te sere, ki te pwoteje, w ap jwenn Bitcoin ou remonte sou telefòn ou. Donk, sa ki pi enpòtan an se 12 mo yo. Se bat pou pa pèdi 12 mo yo. Kounye a la, e nou konprann ke ou genyen sa a, se pou sekirize 12 mo yo. Ou konprann? Donk la, sa ede ke ou retire Bitcoin ou an liy, ou kite li san off liy, offline. Sa vle di li offline, sa vle di li pa an liy. Tout lòt bagay, pa egzanp, telefòn ou an liy, like 24 sou 24, men sa a pa an liy. Li pa konekte a entènèt. Se sa k fè l ba w sekirite pi elve. Donk, n ap kenbe l trè senp, nou pral montre w kounye a la kòman ke ou kapab konekte sa avèk laptop ou pou kapab set up 12 mo yo. Apre sa, kounye a la, mwen pral montre nou kòman ou kapab mete gon aplikasyon pou sa a, Trezor a, kote ke ou kapab antre l sou telefòn ou. Donk sa vle di li kapab kominike avèk telefòn ou. Donk lè ke ou bezwen verifye balans Bitcoin ou, ou kapab moute sou sa a, epi l ap ba w balans Bitcoin ou, w ap wè tout sa k ap fèt sou Bitcoin nan, sou telefòn ou. Tèt frèt. Ann ale, ann al tcheke kòman w fè sa sou laptop ou avèk telefòn ou.